kòb, ou pa just soti al lage men gen. Fè valiz ou, fè malèt ou, tan nou antre Ayiti sou moun. Ayiti, Ayiti bebe, kote ni yon pakèt gwo koko santi yo. Bon, Jacob, se pa se sèl mo santi yo kenbe. Nan tout bon kreyòl m aprann ou, sèl mo sal yo kenbe, Jacob. Kote m te pale avè w, m te di w Ayiti gen gwo koko santi sa. Of course, baby, ou toujou ap di m ou se pende chacha ki konn jwe nan epizòd, chak de etènèl la bon epizòd ou di li bon gwo koko. Se yon bouzen li ye. Ou toujou ap di m sa. Gad jan Jacob ap mete m nan zen. Kisa w ap pale la Jacob? De kiyès? Li pa fanm ki t ap manke nou bida ki lè sa. Se li menm wi m t ap di w la. Se li menm ki t ap lage epizòd yo, nan ki seri l jwe? Jacob pa mete m nan zen tande. Ou byen konnen ki seri l abitye jwe, w ap mande m ankò. Seri pa nou, bon m ta fè klè. Krèk, sa krèk la, bebe? Vòlè, Reginald se vòlè wi. Pa prezante chan Jacob, fè valiz ou pou nou pull up Ayiti sou èd nou an. Paske djòl santi sa adan ap gen nan gè a, l ap rete mouri pou kò l.